Mezanmi o, mwen depoze pou bagay rès kalamadit sa rive m. Fanm nan genlè pap tounen avè m vre non. Humm. Tout sa m fè wi. Fanm nan pa vle tounen ansanm avè mwen. Men fanm nan genlè pa sanble m vre paske anpil moun di m sa. Humm. Epi m wè pa de reyalite vre wi. M di fanm nan m gen 37 an pitou m gen 60 an. Mesye o bagay pou m ta krese dan m pou m griyen wi. Humm. Nan peyi sa w pa ka bay moun bon laj ou. Pase chaje lougawou, chaje demon. Ou pa konn kiyès ki bon. Ou pa konn kiyès ki gen bon je, ou pa konn kiyès ki gen move je. Kounye a l bay bon laj mwen la, talè yo manje m. Hum. Zo m ka twò piti pou l fè bouton. M pap janm ka bay bon laj mwen. On fanm m te tèlman gen konfyans nan li. Bon, gen de lè lè m pral dòmi, se lan li menm m kite òldòg mwen fri nan grès li. Kounye a tout bagay sa yo, m kòmanse ap reflechi ansanm avè yo, se bagay sa k ap domine m. Mwen depoze! Mwen depoze wi pou bagay sa rive. Kounye a m pa konn kisa m pral fè la. Ki sen pou m rele? Si se Sen Jak oubyen Sen Pòl, Sen Jak Majè oubyen si se Sen Tiwon pou m rele nan tout sen sa yo? O Papa Bondye lese mèt mwen. Ou kwè fanm nan ap ban m vag vre? Ouff! Bon bagay rès kalamadit sa, fò m ta jwenn yon fen avè l. Li pase fanm sa. M pral nan jèn, m pral pran kaye sak mwen. Ti jèn nan vrèman bèl wi. Ou tap plenyen anndan w twò cho. Wi anndan fè cho oh! Anfen pitit. Bon poukisa w fè m vin la menm? Kot mennaj ou an? Ah Morgane? Ah mesye sa la pitit li la. Mesye sa pitit li pa gen tan pou mwen. M pa konprann sa Morgane ap regle avè m. Li pa janm gen tan, m tande se yon homme d'affaires. Anplis tou, menm lakay mwen li pa vle vini. Tèlman pretansye. Pitit Morgane envite m lakay li, m pè ale. Sa k fè sa? E si l gen madanm? Kòman sa? M panse ke si ke li te gen madanm, li pa t ap janm envite w lakay li. Ou twò nayiv ou menm, li ka gen nenpòt 10 fanm epi l envite m lakay li. Gason wi yo di w. Antouka Morgane pitit on, l ap fè m moute on mòn pa do l pa ban m tan l ditou. Li pa vle vin lakay mwen, l ap pran pòz pretansye l, m tande se yon homme d'affaires. Bon, m panse ke etan done ou te konnen moun nan se yon homme d'affaires ke li ye, ou ka konprann li nan sans sa a. Ke l bon femme d'affaires. Sa w di konsa la a? Poze w tande Milova, ou pa janm pap fè tèt cho ou menm, e bagay sa w m rayi avè w la wi. Konnen sa m di w, ke l bon femme d'affaires. Paske mwen m bezwen tan. Ay, kounye a w ap kriye pou lanmou, jan ke w te konn ap pale m de Morgane, Morgane tout lasent jounen, kounye a l gentan pa bon pou ou. M pa di l pa bon non, men m bezwen tan, m bezwen lanmou. Ebyen, pran yon ti pasyans avè l. Ok. Humm, ou pa mande sa. Kot mennaj ou menm? Ou pa gen, ou pa janm gen mennaj, bat sa. Ah ou konnen m poko gen mennaj, m toujou di w sa, sof ke m gen yon moun, ah, e pa mennaj mwen non, m ap swiv li. M ap swiv li de prè men. Èske m konnen l? Non, ou pa konnen l. Di mwen, di m, se mwen m t ap di w, silteplè, di m. Ah sista, ou sa w gen la? Humm, wa gentan konnen. W ap fè m sekrè? Non, m p ap fè w sekrè, ou konnen. Jis, m poko ka pale w de li paske e swiv m ap swiv li, ou konprann? Men non, ou ka ban mwen yon ide, èske se yon moun m konnen, èske m konn wè l, kote l rete? Poze w, poze w tifi, ann ale, m gen twòp bagay pou m al regle, m a gentan pale w de li. Enben ok, dakò madanm. Dakò, ann ale mache non, mache devan. Mwen alèz kò bon m jan zanmèd. Chéri! Mon amour nou gen ou mèt ale, kay pouri menn, ou mèt yo gad misye. Ou mèt antre, ou mèt chita menn. Mesi. Jan nèg sa renmen ti manje sa la. Si m pa fè l fè l la pou li la avan l vini la. Li va pral anpil nan tèt mwen la. Ooh. Bonswa cheri. Oh cheri, kounya map panse avèw la wi. Ooh, gen la prepare yon bon ti manje pou mariw la doudou. Manje ou renmen an li map prepare pou ou la. Cheri ou vrèman bèl wi doudou. Mèsi cheri. Kòman travay la te ye jodi a? Konnen, tout bagay anfòm wi. Kite sa wap fè a la kèlke segond m pral prezantew yon zanmi. Ki zanmi sa cheri? Ah cheri, ou pa bezwen, ou pa bezwen pale, jis kite sa wap fè a m pral prezantew li tout bagay ap kòrèk. Ann ale cheri. Pitit, sa k gen la? Mwen pa la manman, m poze. Mè wi manman, ou menm tout kote m yo la twa. Ou seryez? Pase m ap pase, m fon koudèy m wè w. A ou konnen m te kouche lakay la la, m vin fon ti poze m la. An palan de sa, m gon bagay wi m anvi diskite avè w pitit, pandan sa vin nan tèt mwen la. Men cheri, ou toujou gen zanmi w ap mennen nan vye bout kay sa la, m pa renmen sa non. Se dat map dòmi la wi mesye. Oh mesye. Bon matla, bon bagay. Pral pèfe sou sa yo vre mesye. Dat map dòmi nan lari. Ouh. Oh, Daniel, Daniel, zanmi pa m, vini m prezante w madanm mwen non. Salut madame. Wi mezanmi an, cheri, m ap prezante w Daniel. Daniel men madanm mwen, cheri men Daniel. Salut madame. Salut monsieur. Felisite w wi men. Kote w jwenn an mòd zanmi sa w ap prezante m nan? Ah cheri kalme w cheri pou jan m di w zanmi m nou te leve ansanm tou piti nou te konn ap chill bon patnè m wi bon bagay bon bagay bon bagay jan w gade la bon bagay depi Ayiti nou zanmi nou chill ansanm. Se mòd de zanmi sa w te genyen? Kijan cheri? Hey, lè w gen zanmi sa pa prezante m yo tande. Cheri gade cheri ah Daniel ou pa bezwen ah what ou pa bezwen fè jan de fout konsa n ap jere sa. M ka konprann sa, ou konnen fi menn, fi toujou sou strès ou konprann. Fini yo enteresant, ba m ka jere sa monchè. Pa okipe w. M pral fon ti pale avè l, m pral eseye kalme l men an atandan la ou mèt chill kò baz m pral alèz ou pa bezwen fè kè sote non. Pa gen danje, pa gen danje. Alèz lakay ou baz. Pitit, ou bèl wi. Ou gen yon seryèz konsa, tankou renmen zen. Avèti, e pa bagay kòmsi ki enpòtan plis ke sa, men. Ah pitit pale non, oh oh. Sa avi w m bezwen. Sa vle di kòmsi se yon kesyon wi m ap poze w epi selon sa w panse, jis m vle poze w kesyon sa. Di m non Anabèl. Men pale pitit, oh oh. Sa fi sa gen la, e pou tèt sa m pa kapab avèk fi sa. Non w ap fè m pèdi tan m la, ou di w gon bagay pou di m. Di sa w ap di a. Ok. Kòman w t ap reyaji pitit si tout fwa ou ta gon zanmi w epi w aprann ke zanmi w lan kòmsi l lesbyèn? Mwen menm, m p ap ba w manti. Menm non sa m tande m pa ret la. Mwen menm si yon moun lesbyèn li pa ka zanmi m ankò. Paske mwen menm m pa fwote ak moun sa yo. Men poukisa Anabèl? Bondye pa vle bagay sa. Se yon mal y ap fè. Al di m. E sa ye? Oh! Ou menm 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 menm. Ou pa janm pap tounen sou mwen? Non, non, non. Paske m twouve sa pa senp. Dènyèman, pa fè m sa non. Dènyèman, ou vin ou mande m pou ti gason an. Kounye a la, ou vin sou mwen ankò yon lòt bagay. Non, bagay sa pa senp, m pa konprann. Men Anabèl, men se pa yon rezon tou pou m just poze w yon kesyon pou se sou mwen w vire. M gen enpresyon menm dòmi w ap dòmi w pap pa rive m twa. Non, Christie, pa fè m sa. Se jis yon kesyon. Non, e granmoun ki nonm, tande. Granmoun ki nonm, m konprann trè byen. Ou pa, m pa ka gen yon zanmi m ki konsa tou epi m just poze w kesyon, nou pa zanmi vre? Fò w tounen l sou mwen. Non, m gen dwa zanmi w gen yon seri de bagay m pa konnen. Epi ki t ap pwoblèm? Tout moun fè chwa yo vle Anabèl, menm jis poze yon kesyon ou gentan vire l sou mwen. Non cheri mwen menm wè, si ou ta sa ou pap ka zanmi m. Ou pap ka zanmi m. Oh sa va Anabèl, silvouplè, ou pa bezwen fè tout yon mond anpil vakan, m di w se yon kesyon. Depi lè m ap kòmanse a m di w se avi w m te bezwen. M pa di w m bezwen w jij mwen. Poukisa w poze m kesyon sa menm? Poukisa m poze w li? Jisteman, m jis gon moun k ap konfwonte sa, li mande m yon konsèy, kòm se pa mon jan, m pataje l avèk zanmi pa m. Sa ba w pwoblèm? Waw! Non, sa pa ban m pwoblèm non. Men, moun sa yo, move bèt yo ye mwen menm m pa, depi moun sa yo yon kote mwen menm kote a m pa la. Ok Anabèl, m pa panse w di ase. Pèsonn pa egare nan mond sa. Pran pòz entèlijan w ap ban m kou. Si mwen ba ou fòk ou ka ban m tou. Ban m ma ba ou. Yeah, bagay yo se. Ban m ma ba ou. Si pou mwen ba ou, fòk ou ka ban mwen. Ban m ma ba ou. Oh, bagay yo se. Ban m ma ba ou. Si pou mwen ba ou, fòk ou ka ban mwen. Bagay yo se. Ban m ma ba ou, ban m ma ba ou. Gason, kòman ye la cheri? Oh oh, ki po vant mennen w isi? Ah, ou konnen bon. Oh, vin chita, vin chita, vin chita. Gade, m pa tann w ap vin la non. Chita, chita, kòman moun yo ye? Tout moun anfòm, ou konnen. Kòman pitit fi m ye? Li la, l ap fè degoutan, ou konnen. Wi, konnen. E jèn, e ti jèn, e ti jèn. Kòman w ye menm? Sa va nou? Bon, se kote m vini la. Mwen, m te pale avè l. M te pale avè l, men m pa t eksplike l sa k te pase ou menm nan kay la. M pa eksplike l. M pa eksplike l anyen. Ou konprann, paske e kote m vini la pou m konnen e nan ki fason ou fè kite kay la, paske mwen m vini e Milova di m ou kite kay la, malgre l pale avè w, li ancheri w, li di w pa kite kay la, e li menm di m konsa ke se vakans w al pase andeyò bagay sa yo, men sa vrèman etone m. Milova wi. Pou m nan yon kay. Vakans, mwen Milova k mete m deyò nan kay la pitit. Milova mete w deyò? Ebyen m pral esplike w. Pwofèt Dimansyon ki vin priye avèk mwen pitit. M ap lapriyè nan salon an avèk pwofèt la. Milova sot kote l sòti. Wi bon sa twò lou pou m di. Wi jan l parèt la tankou yon ladyablès. Vin mete frè Dimansyon deyò nan kay la wi. Vin mete l, moun k ap lapriyè rele Bondye anndan yon kay wi. Milova vin mete l deyò nan kay la, m ap pale a Milova. Milova mete ni mwen menm ni pwofèt la deyò, li di nou deyò wi. Bon, sa w di m nan se granmoun ou ye vrèman vre, men jan Milova pale avè m nan, m pa fin kwè non, m pa fin kwè nan sa w di m nan, m te ka plis kwè nan pa Milova paske menm si w se granmoun vrèman vre, men m pa kwè pou Milova ta fè yon gwosè aksyon konsa. Se vre ke m konnen l se yon frekan wi, men bèlmè m pa kwè sa t ap rive jiske la, e w konnen papa m deja konnen se sou kont ou nou ye, m pa kwè w ka kite kay la konsa. Fò w tounen vin jwenn nou nan kay la. Non, non, m p ap tounen. Ah! Poutèt Milova m p ap tounen nan kay sa a ankò. Milova, m al chita menm kote avèk Milova, pou Milova pase sou mwen. Oh! Milova pran pi mal ke twal pye l nan kay la. M p ap tounen. Enben, nan ka sa la, fò m ta met papa m okouran. M pa di l sa, m pa di l. Non, tann li vini. Non, fò m mete l okouran. W ap tann li vini paske papa w se e doktè l al wè. Imajine w, talè w al di l sa la, li agrave maladi l. Tanpri tann papa w vini epi lè sa w a di m kite kay la, men sa k pase. Men Milova, m p ap tounen, m p ap tounen pitit gason m. Sa byen regrèt mwen, m pa konn kòman w ap manje, kòman rad w ap lave, kòman w ap bay lòt bò a, sa byen regrèt mwen, men poutèt Milova m p ap tounen nan kay sa ankò. Dènyèman an, ou vini, ou mande m pou ti gason an, an palan de Islande. Wi. Kounye a ou vini avèk yon koze madivin. Bagay sa pa senp. Ooh Anabelle, ou di twòp bagay. On senp kesyon k mennen tout sa? Non, m pa konprann ou. M vrèman pa konprann ou nan sans sa. M pa sètifye w deja, se pa mwen. Antouka, Christie, pa gen pwoblèm, tande. Pa gen pwoblèm. Ou pa fè m sa yon twazyèm fwa ankò. M te gentan konnen Anabelle p ap tolere bagay sa ditou. M te konnen l pa t ap janm renmen jan de bagay sa yo. Men, tout moun gen vi pa yo. Ki pwoblèm si yon moun jis chwazi yon chwa? Dayè gen moun yo pa menm responsab. E dènyèman la m ap pale a papa m, li te voye yon vòs ban mwen. Alò li te di m se mwen menm ki gason kay la, se mwen menm ki fi kay la. Sa vle di tout bagay se sou kontwòl mwen yo ye. Alò m vin pale avè w la, se pou w ka retounen nan kay la paske m ta byen renmen w retounen nan kay la. Paske m santi ou vrèman manke m nan kay la. Non, m p ap tounen pitit gason m, m p ap tounen, m p ap tounen. Se te ou sèlman ki te nan kay la, ou sèl jan pou m ta tounen. Sèl si Milova ta chanje, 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 chanje nan atitid li, chanje nan abiman l, chanje jan l ap pale avèk mwen. Sèl konsa, men m p ap tounen, m p ap tounen. Enben, antouka bèlmè m cheri, m p ap tèlman rete, paske ou konnen m gen ti aktivite pou m al regle. Mezanmi pitit, ou vin la menm yon kola m pa ba ou non. Non, sa pa pwoblèm. Sa l ye, m pa wè kote madanm nan fè la. Pou w dam k ap rann mwen sèvis la. Ok, ok, ok. M pa wè kote fè l pa voye chèche yon ti kola pou ou. Enben, e kola pa enpòtan pou mwen, se plis prezans ou nan kay la ki te enpòtan pou mwen. Antouka, m panse w ap reflechi sou sa pou mwen, epi w a rele m pou fè m konnen. Non, pitit gason m, m p ap tounen. Enben, bèlmè m reflechi pou mwen, m pa rete non. Bizou. Oh, pitit gason m nan, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan. Ok, m kontan wè w wi. Antoulèka, kenbe kay la wi. Wi, m ap jere sa. Pa kite vagabòn, vagabon vin pyafe non, papa w pa la. M ap jere sa. Se ou gason kay la, sonje. M ap jere sa. Antoulèka, m kontan wè w pitit mwen. Dakò, mwen menm tou. Dakò, dakò. M wè w vrèman bèl wi. Mèsi. Ok. Dakò cheri m nan. M kontan wè w. Fè atansyon pridan wi. E. Li nan kay sa. Gade jan konpa pale avèk mwen. Gade jis kote m ye. Konpa vin dèyè m, vin pale avè m. M p ap tounen poutèt Milova. Milova. Fòk Milova ta chanje. Fòk li ta chanje. E si m ta tounen petèt e konpa sèlman m ap tounen nan kay la. Sèlman petèt konpa. Antouka, m pral lapriyè sou sa. M ap reflechi sou sa, m ap lapriyè sou sa. Ou wè la, m gen enterè pou m elimine Islande. Men ni sa se pa mwen. Kounye a y ap di m se mal m ap fè, poutan se yon byen m ap fè. Se djòl li k ap voye l anba tè. Yo tèlman renmen pale nan afè moun. Si sa souv li gentan epapiye bagay sa nan tout vil la. Sèl Anabèl ki pa ki ka poko konnen. Men l pa lwen la. E pou ryen o mond, m p ap aksepte pèdi amitye m avèk ti medam yo. M zanmi avèk yo twò lontan. Nou veki anpil bagay ansanm. E pou ryen o mond, gen de bagay m pa anvi yo konn de mwen. M sorry pou Islande lan. Tout evidans se elimine manzè. Paske djòl li p ap vin mete m dozado la ak baz mwen depi lontan. M pa gen lechwa non. Lage l ye. M sorry, rest in peace Islande. E la wi m sonje m te kwaze a jenòm nan. Kèt mesye, kote l te rete bò isi a la? Paske si m pa jwenn enfòmasyon sa a, m ka cho a manzè. Kisa m pral fè la? Lajan m deyò, menm lè m fè je m chèch, men kòb gentan deyò, fò m ba l sèvis. Men kounye a, se konn kote m pral jwenn misye la kounye a. Premye misyon m gen nan men m ki konplike konsa. E ti manzè soti pou banm presyon met dèyè l. Fò m fon jan wi pou m se swa m jwenn misye oubyen m fon lòt bagay. Kyèt mesye. Bagay la konplike nan men m. Monchè Daniel kijan w ye la baz, kijan w santi w kòmanse alèz lakay la baz? Ou konnen, m ap rilaks mwen ou konnen, tanzantan la. Jan m di w la ou alèz, dènyèman m moutre w chanm yo, m moutre w kwizin nan, fè sa w vle ou ka. Wi men, m ap adapte m, de jou an jou m ap adapte m. Men konsènan madanm nan, li pa tèlman, dènyèman lè m te prezante w la m wè l t ap fè ti enteresant, li ko, li pa. Ou fi e konsa fi ye monchè, pa pran sa pou anyen non men. Ou fi e konsa, bon, nou jis rilaks, m pa pran bagay sa pou anyen monchè. Monchè, ou konnen menn, lè a rive menn, m gen pou m al brase lè m pral sot la, men. Travay ou pa travay la? M pral brase monchè, jan m di w la, men sonje sa w te di m dènyèman an, ou gen kontwòl bagay w ap met. Yo, ah monchè, pa di, pa, ou pa bezwen di anyen ankò. M te di w sa, baz, dosye a lage l nan men m. Mwen sa m di w la. Mwen lè w pa la, mwen la e tankou w te la baz. M ap gen kontwòl tout bagay pou ou baz mwen. Ou wè sa m di w la? Anben jan m di w la m pral brase menn kay pou ou, frijidè, ou bwè byè, ou fè sa w vle monchè. Epi sa k pi enpòtan ou konn sa k pi enpòtan. Ah, sa pa pale, se kozo, se kozo. On djòb si a, yo pran la baz. Pa pale m di w se kozo. Tout bagay. Monchè, jan m di w la menn. Yo, on love. Endividi. N ap pale. Ok, sa. Yeah. Se ou. Se, ah, misye, jan m wè gwosè dèyè madanm misye ye la misye, e bon misye veye madanm li a yon tenten. Chè bon misye fon yon byen mwen tou wi, sinon la, nan fredi a m pap ye deyò a la. Ayayay mwen. Fò kouche nan fredi sa mesye ooh. Fè tout kalite refleksyon wi. Ya gade jan m pa janm ap byen pase. Kounya m ap byen pase nan chili. M poko janm ap byen pase non. Kounya m ka di moun m ap byen pase nan chili. Mwen pral di moun menm kay sa e kay mwen. Mwen kache lajan kontan. Bon bagay. Alò de mezi. Ayayay. Mesye. Madmwazèl. Eskize m wi, bonswa. Bonswa madmwazèl, m ka ede w? Wi, yon ti enfòmasyon m t ap mande w silvouplè. Pa gen pwoblèm. Èske w pa rekonèt yon jenòm ki rele MK? MK, MK? Non an pa enkoni pou mwen non. Ou, non an pa enkoni pou mwen, MK. Ou, Men. Paske mwen bezwen misye anpil. Bon, petèt ou ka mande nan antouraj la la. Men non an pa enkoni pou mwen. Se sanble se yon non m konn tande deja. Ou konnen m fè pil pakou. Men ou pa gen yon ide de li ditou, ditou, si toutfwa ke nan zòn nan la l ta rete, omwen m te ka ankouraje mande kèk moun. Anplis. Bon, kanmenm, nenpòt lòt moun ou jwenn, ou mèt mande. Men mwen menm, si m rewè w ankò, e depi m jwenn avè l tou, m a fè w konnen. Pase m preche tout kote, m al tout kote. Dakò, Dakò, mèsi bokou. Dakò, pa t Dakò. M ap pran 50 000 ankò. Ok, sa fè 100 000. Mache konkli. Mache konkli. Ban m montre w foto manzè pou pa vin di m ou te. Montre m foto a. Li dòmi deja wi. Ey, madmwazèl. M ba l ou silvouplè. M ba l ou silvouplè. Eskize m madmwazèl. Èske w gen Jezi nan lavi w deja? M poko fè sa non, poukisa kesyon sa? Madmwazèl, li enpòtan pou ta gen Jezi nan lavi w. Pase li pa lwen retounen. E sitou, jan m ap gade w la, sa pa montre m ke w gen Jezi nan lavi w. Ah, e sou kò moun ou gade moun kounya pou wè si yo gen Jezi? Egzakteman. Lapawòl la di sa, se jan w mache, se jan w konpòte w pou wè Sentespri akonpanye w. Antoulèka mesye, wè sa w ap di a la, bagay konsa pa nan ide m. Pou valè bagay serye m gen pou m regle, afè levanjil sa w ap vin di m nan la, m panse e moun nan pral rele m pou di m ou konnen wi. Bon, madmwazèl, kijan w rele? Islande wi, sa w t ap di? Islande? Wi Islande, sa w genyen? Ou pa konnen èlmi an lage dèyè w pou met dòmi nan je w? M konn sa deja wi mesye, sa w t ap di? E degaje w pran Jezi kòm sovè w Islande! Si m byen konprann la ou menm ou tou sove la? Pou pa regrèt, wi m tou sove gras a Dye. M mache tou sove! Paske m gen Jezi anndan m, m gen Sentespri avè m, men ou menm, ou pa gen anyen avè w. Mesye ou kòmanse nève m la wi. M gen bagay serye m al regle. E sa w te gen pou di m? Islande, se konsèy m ap ba w. Sa m ap di w la m konnen l. Kisa w ye menm? Konsèy oubyen di m kisa w ye menm? M se yon pwofèt, pwofèt dènye dimansyon. Ay di e sa w gentan wè m mwen la? Mwen wè l e m konnen l. Ènmi an lage dèyè w pou met dòmi nan je w. E l ap met dòmi nan je w. E vre. Degaje w pran Jezi. Enben m pa oblije pran l si l ap mete l nan je m. Depi w pran Jezi, sa p ap rive fèt. Mesye, ban m lave m tande. Lislande, wa sonje m pale w. Pwofèt dènye dimansyon pale w. Tande. Kòman w rele ankò? Dènye dimansyon. Se dènye dimansyon vre. Ya di e sou mwen pou vin fè dènye grenn nan? Islande. Kisa? Èlmi an lage dèyè w pou met dòmi nan je w. Pran Jezi avan l twò ta. Pran Jezi avan l twò ta. Met Jezi nan lavi w. M gentan wè sa k pral pase. Y ap met dòmi nan je l kanmenm. Mwen menm, dènye dimansyon, pwofèt dènye dimansyon, m pa vin sou tè pou m met dòmi nan je moun. Men, mwen konfime l, mwen pèsevwa l ke y ap met dòmi nan je l kanmenm. Hum! Gad on gras! Gad on gras! Gad on gras! 50 000! Hum! 50 000! Gad on gras! Pran Jezi kòm sovè nou! Gad on gras! Gad on gras! M pa la pou m fè tripotay, men m wè sa k pral pase! Gad on gras! Gad on gras! A on gras 50 000! Alelouya! Gad on gras! Gad on gras! Hey! Gad on gras! Gad on gras! 50 000 li ye! 50 000! Hey! On gras 50 000! Gad on gras! Gad on gras! Gad on gras! M santi m alèz. Mwen menm tou bebe, m santi m anfòm. Cheri m pap baw manti depi lè w antre nan vi m nan m santi m on lòt moun. Waw sa fè m plezi. M santi m pa menm moun nan ankò. Ou wè, jan m ap reflechi a la, si m pa jwenn manman m, m santi w ka ranplase manman m nan vi m. Bon, men tou sa. Men sonje, piga w janm bliye tout pwomès ou fè m. Cheri, m p ap ba w manti, m renmen w anpil. Depi lè w antre nan vi m nan, m santi m yon lòt moun. Ou sonje m te di w, se nan yon vi ban m m a ba w. Wi. W ap viv? Wi. Pwomèt mwen w ap toujou avè m? M ap toujou avè w, cheri. M t ap viv yon vi mizerab, ou fè kè m kontan. Sa fè m plezi. Ou fè kè m kontan tou, cheri, paske m santi w vle viv avè m. Ou chanje lavi m. Men si w fè m yon mal, kisa pou m fè w? Cheri, m p ap ba w manti. Pi gwo mal m te ka fè w, se renmen w. Waw. Vrèman? Wi. E pi gwo mal ou te ka fè m tou. Mal? Kisa? Se kisa? Ou fè m damou w. Oh, sa fè m plezi. M ap kontinye. M ap kontinye travay. Dakò cheri. I love you too. M santi m alèz. M pwomèt ou m ap toujou mete w alèz. E m ap toujou fè w alèz. Dakò cheri. Ou pwomèt mwen ou p ap fè m mal? Non cheri. Pwomi? Jire. Non, pa fò w gade m. Paske ou wè lè, si w fè m mal, lè m ap tiye w, m ap fè w gade m pou m tiye w. Oh. Non, m p ap jwe non. Cheri, m ba w verite a deja. Ok. Ou gade m nan zye pou w di m ou renmen m? Ou wè le jou w fè m mal tou, w ap gade m nan zye pou w di m sa paske m ap elimine w. M fè w mal la deja cheri, paske m renmen w. Paske m gen yon sikatris ki pa janm geri. M konprann. Ok. Bagay sa pa senp. Avan yè Christie vin sou mwen, li mande m pou Islande. Jodi a ankò, li vin avèk yon bagay madivin. O, si m ta gen yon zanmi m ki madivin, kijan m t ap reyaji? Bon sans mwen p ap ban m manti non. M santi Christie ka sa. Wè si Christie ta sa vre, sa m panse a, si Christie ta lesbyèn vrèman vre, m ap elimine l nan baz la. Pase mwen moun sa yo mwen menm m pa siye ka jwe avèk moun sa yo. Fò m mennen ankèt sou li wi, fò m dekouvri sa Christie ap regle a. Bagay sa pa senp. M vrèman santi m kontan paske ou te asepte pran nimewo an nan men m. E sa fè m plezi tou piske ou te chwazi rankontre m. Bon, anfen. Bon, m ba w sa, hein, paske se jis ke yon zanmi Milova, ok. Pi, m pa wè w se yon move moun tou, konprann. Jis m fè l, konprann. Ah bon? Ou jis fè l paske mwen se zanmi Milova? Men, ki pwoblèm? Si ke ou te rankontre m nan lari, ou pa t ap pale ansanm avèk mwen? Menm yon ti vire gade, ou pa t ap fè? Li enpe difisil pou mwen paske ou konnen m se yon mawozo, m pa gen tan pou m gade fi nan lari. M plis fokis sou sa m ap fè a, sou lekòl mwen, ou konprann. Se sa yo ki priyorite m. Ah, ou pa mawozo, okontrè yon bèl ti gason ou ye. Ou pa kwè nan tèt ou? Brèf, ann eseye kite sa paske m pa vle sa agrave, ou konprann? Yon lòt bagay ankò, m ap felisite w paske devwa w te fè pou mwen an, mwen fè 10 sur 10 pou li. Sa vrèman fè m plezi paske ou konnen, mwen m se yon moun ki toujou prèt pou ede lòt moun, depi moun nan pa parese, sa fè m plezi tou, ou konnen, èd mwen la pou tout moun. Bon, wi, paske depi lè m wè w lan, gen yon bagay lakay ou ki atire m, m pa konn kisa men, brèf, Milova, ou konnen Milova se yon pès li ye, ou konprann? Donk, ou wè l t ap fè stil, li pa t vle montre m devwa a tou sa, paske l pa konn kiyès ou ye vrèman, men mwen menm mwen gentan etidye w. Mwen menm ansanm avèk Milova se de moun diferan. Se sou mwen li kopye devwa. Wi, sou mwen li kopye l. E m gen pou m di l se ou menm ki te moutre m fè devwa. M pa konn si sa ap deranje w. Non, ou pa bezwen rive jiske la, dakò? Paske ou konnen mwen, jan m te di w la, m toujou prèt pou m ede moun. Ou pa bezwen rive la pou al di se mwen ki te fè l pou ou, paske gen bagay m pa vle Milova konnen, oke? Oke. Kesyon m vle poze w ankò, èske w pa gen mennaj? Bon, à vrai dire, avan ke m te antre nan kapital la, gen yon ti dam ke m te renmen avè l. Men se te sou Facebook ke nou rankontre. Li rele Love. Jan w ap fè w rekonèt li? Bon, ou konnen gen plizyè moun ki rele Love, bon, mwen gen yon moun ke m konnen ki rele Love, men m pa konnen si se de li w ap pale. Bon, m espere ke e pa li. Pasons, kite sa. Ok. Kòm ou te bezwen konn plis de mwen, non pa m se Gina. M ap viv ansanm avèk paran m. Mwen, alò, m t ap viv ansanm avèk yo. Yo vwayaje, ok. Kounye a m ap viv sèl. Bon, m t ap pwopoze w pou w vin viv ansanm avèk mwen.